Oblije. Ou di sa k pouse w ekri mizik sa? Wi. Madanm ak pitit? Madanm ak pitit la. Madanm ak pitit se istwa ke m ap viv chak jou nan antouraj mwen. E se istwa m ap viv nan mitan mizisyen parèy mwen. E mwen te panse li te enpòtan pou m pale de sijè sa a, paske se yon reyalite li ye. Moun yo ap vin plis konprann reyalite madanm ak pitit lè videyo a petèt sòti. Paske gen yon pakèt fason m ka eksplike istwa sa. Pa egzanp, ban m pran yon ti parantèz byen senp ansanm avè w. Gen nèg ki konn fè vi avèk yon fanm, kòmanse yon relasyon avèk yon fanm ke yo damou. Epi, aprè gwosès, petèt moun nan vin pèdi bèl fòm li te genyen an, oubyen tete a pa rete menm jan ankò, vant lan, epi lè fini gon. Erezman mwen k pa ba w mikwo. Gon jan. Erezman. Gon jan. Sa l di a pa soti? Gon jan. Lè fini gon lòt bagay tou. Depi fanm nan, depi fanm nan fin akapare l de gason l fin marye, le pli souvan tou gon neglijans li konn pote a kò l. Ou konprann? So, sa konn fè dèfwa tou ou menm ki gason an, al chache yon plezi oubyen al lave je w deyò a. Donk tout sa yo se bagay ki petèt pral.